Ou wè? Depi lè m fèt m ap kalkile bagay sa. Depi lè m fèt m ap kalkile, m pa janm ka jwenn solisyon bagay sa. Depi lè m fèt ou tande yon 14 fevriye, yon 14 fevriye. Yon 14 fevriye, kounye a la, tout 14 yo pou fanm. Tout 14 yo pou fanm. Yo te konn fè diferans sa, se 29, depi 14 la pote 29. Sa m ap di la? M flou la wi. Depi fevriye a pote 29, ok, m jwenn li. Depi fevriye a pote 29, o wi, ke e pou gason oubyen pou fi. M pa konnen. Ebyen mwen menm tout bagay yo pou fi nèt wi, fi ap sann chokola. Tankou e fi ki genyen 3, 4, 5 mennaj yo. Hein? Pou sa pa pran. Bon, kanaval la tou pre. Tann kanaval. Tann kanaval, ou menm nan ou rete fidèl la avèk yon sèl grenn, li gen dwa parèt la, li pote yon vye sombrino pou ou, li brase l nan yon ti dlo, ou tande a tou, li met de twa pen bò kote l, ou pa ka di ou pa ka di w ap byen pase nan chokola, e mete pen nan bouch mwen, m ap met pen nan bouch ou, n ap byen pase kounya la, ou menm menm ki gen 5, 6. E kanaval pou tann wi, tann.